Nou konn sa konn pase anpil fwa, nou rankontre yon moun, moun nan ap pale avè nou and everything, nou santi ke nou sou yon bòn baz avèk moun nan, n ap avanse timidman. Kou nou santi nou vrèman konfòtab avèk moun nan. Gen moun ki pa menm tann ke yo konfòtab avèk moun nan. Yo kòmanse rakonte moun nan tout sa k te pase nan ansyen relasyon l. Like, ou rakonte moun nan tout sa ansyen mari w, ansyen mennaj ou, ansyen papa pitit ou, ansyen nèg ou te konn fè w. Ou di l te konn bat ou. Li te konn pran lòt fanm sou ou. Li te pran zanmi w. Li joure manman w. Li vòlè kòb ou. Li sesi. Kòmsi ou rakonte moun nan tout peripesi, tout mizè. Se kòmsi nou vin nan yon sitiyasyon kote n ap atire pitye moun nan. Mwen m konn son sèl moun ki te pase sou latè kòm lòm ki rele consolateur des affligés, li rele Jésus de Nazareth. Pa gen ankenn lòm a yon moman done de listwa ki konn yon feblès lakay ou a yon moman done ki p ap itilize l kontre ou. Chak lè n ap fè sa, lè n ap rakonte yon moun ki jan ansyen relasyon nou, ansyen nèg nou, ansyen mari nou te konn maltrete nou, ou konn tout sa w montre moun nan, ou ba moun nan valè w. E valè ou ba moun nan. M pa gen pwoblèm yon moun ap pale avè m, ou gen dwa mande m, kisa k fè m te sot nan ansyen relasyon sa m te ye a. M gen dwa di w somèman, oke gen bagay ke m pa t konfòtab avè l. Men m pa pral rakonte w, nèg la te konn bat mwen, li te kouche ak yon zanmi m, oubyen m te gen yon lajan li te vòlè l, m t al nan kont avè l, yon seri de bagay mèsi n ap rakonte moun nan. Otomatikman moun nan tou klase w. Ou tou montre moun nan valè w, nivo w and everything, e ou tou montre l kijan pou l trete w. Otomatikman. Li vrèman diferan. Ou wè lè yon gason rankontre yon fi, l ap rakonte yon fi jan yon fi fè l pase mizè, fi a vin santi nan li menm pou l pwoteje nèg la. Ou konn poukisa? Se paske fi an gen yon ensten matènèl. Se paske fi de nati renmen matène. Li vin santi ke l devlope yon santiman pou li matène gason sa a. Pou li ba l tout sa l te pèdi. Li pa menm jan ak gason. Otomatikman ou rakonte yon gason ke yon gason te konn maltrete w, e kòmsi w tou ouvè pòt pou moun sa vin maltrete w tou. Ou li tou nan tèt li, li tou an deklik pou l di, ah, mwen premye nèg ou pa t konn sesi, ou pa t konn sela, e mwen menm k ap vin sesi, ou pa t konn sela. Nou pa konn tande gason ap di sa? Bon, nèg ki te pèdi w la pa t ofri w maryaj, epi mwen k pral ofri w maryaj. Bon, yon bagay ki pi di, ou pa konn yon seri de fi yo vyole? Li gen dwa gon nèg. Yo vyole moun nan e pa fòt li nèg la kite l. Oubyen lè l al rakonte nèg la sa, lè nèg la vin konn sa nèg la kite l, e p ap janm menm konsiderasyon. E p ap janm menm bagay. W ap rakonte yon nèg jan yon nèg te konn bat ou voye w lopital, kisa w expect? Ok, gon seri de moun ki vrèman fè yon travay sou tèt yo. Gon seri de gason vrèman nan sosyete a, malgre gen yon seri kòmsi ki just kòmsi kòmsa, men gon yon seri de lòt ki vrèman travay sou tèt yo. Ki vrèman metrize yon seri de bagay a yon sèten nivo. Moun sa a konnen ke li annafè avèk yon moun ki te blese, ki te malad and everything. Donk li gon jan pou li fè avèk moun sa a. Gon moun, yon seri de moun k ap viv ki tèlman sipèfisyèl, moun yo just sipèfisyèl. Ok, moun nan san pwofondè. Moun nan, menm vrè nati moun nan li pa konnen. Moun nan anndan moun nan se le bing bang. Moun nan konn poukisa l la, sa l vin regle, sa l vin fè. Santiman pa moun nan se le chaos, se konsa santiman moun nan ye. Donk ou, kijan w expect yon moun konsa w rankontre l, moun nan pa alinye a tèt li. Tip de moun sa yo k ap viv, yo sot nan relasyon sa, yo tonbe nan relasyon sa. Ok, gen de gason nan yon seri de relasyon. Se fanm ki pran yo, e pa yo k pran fanm non. Paske an reyalite, si e nèg sa k pou ta chwazi fanm, li pa t ap janm gen fanm. Yon fanm gen dwa wè nèg la l pran l. Men gason sa pa gen matyè pou l ta pran fanm. Li pa gen anyen. Li pa gen kenn esans pou l ta al pale a yon fanm, pou l ta kapte yon fanm, pou l ta pran fanm. Fanm nan gen dwa wè nèg la, malgre, ou konprann, nèg la just basic, moun nan renmen l, li pran l. Gen moun ki konsa, ki pa egzijan. Men gen yon seri de moun kòmsi ki just basic, yo sipèfisyèl. Donk, w al rakonte yon moun konsa, yon bagay konsa. Kisa w expect? Kisa w expect? E nou menm, nou pa fè ankenn eksepsyon. Nou rankontre nèg la, depi nèg la kòmanse ap ba nou ti aparans, ou konnen, nan premye tan yo ap ba nou ti aparans, nou tèlman santi nou konfòtab, nou rakonte nèg la tout peripesi. Nou rakonte. Mwen menm, yon nèg ta pale avè m, w ap mande m, ok, kisa sa k te pase m avèk, kòmsi m pa ta gen mari, w ap rakonte m poukisa m te kite ex mari m, poukisa m te divòse and everything. Ou wè si bagay la ta twò mèsi, m ta pito ba w manti. Gen bagay m p ap janm kite w konnen. Nan. Lè w rankontre yon gason, di l ex mari w la te konn trete w kòm yon prensès. Ou wè li menm, l ap anvi trete w kòm yon rèn. Di l nèg ki t avè w lan, anvan l lan, te konn trete w kòm yon rèn. Ou wè li menm, l ap anvi trete w kòm yon deyès. Paske gason toujou santi yo nan konpetisyon a lòt gason. Menm lè l pa t bezwen w non, men pandan ti moman l vin pase nan vi w la, l ap blofe w la, l ap fè w santi l pi bon ke lòt la. L ap met nan tèt li fò l fè w santi ke l pi bon ke sa w te gen avan an. Se yon bagay ki nòmal. Paske gason kòmsi yo santi fò yo montre w yo pi bon. Menm lè e manti. Men otomatikman moun nan vin nan lavi w ap rakonte l. Mezanmi moun yo rakonte moun nan tout vi prive yo. Nèg la te fè yo pase mizè, nèg la yo te sesi, nèg la yo te sela. Moun sa ap tande w. Kisa w ap atire? Lapitye? Nan men ki moun? Nan men gason? Gason konn gen pitye pou fanm? Sa pa janm egziste nan listwa non. Pou yon gason gen pitye pou yon fanm. E mwen menm si m pral avèk yon moun, m pral fè yon relasyon avèk ou, m pa bezwen w gen pitye pou mwen. M bezwen w gen admirasyon pou mwen. Yes. Lè w gade m pou w santi w, pou w admire m. Pou di kèt, mesye, ou kwè mwen ki gen fanm sa a? Fanm nan this, fanm nan that, fanm nan solid, fanm nan anfòm, fanm nan this and that. Yes. Fò w admire m. Paske se admirasyon ki pwodui respè. Fò moun nan gon admirasyon pou ou pou l respekte w. Pou l mete w nan yon sèten nivo. Gon seri de bagay depi yon gason pa fè pou ou, oubyen li pa gon jan l pa ye avè w, moun nan manke admire w, ou enspire moun nan yon lòt kalite bagay. Yon moun ki gen pitye pou ou paske yo te konn bat ou. Kòmsi ki admirasyon ou panse moun sa pral gen pou ou? Hein? Yon moun ki gen pitye pou ou paske ou te gon nèg ki te konn pede twonpe w a zanmi w. Ou deja montre l ke ou, kòmsi ou se yon moun tu ne vaux pas le respect. Menm lè sa te rive, ou pa bezwen rakonte l cheri. Li pa bezwen konnen l cheri. Menm lè m ta yon nèg ki pa t gen yon dola, ou pa bezwen konn bagay konsa. M gentan montre w m pa vo lajan. Si m ap pran bouda chire, m pa vo lajan. Menm lè m ta gen yon nèg ki pa t gen yon dola, m ap toujou di w mari m te konn teke m. Mari m te konn teke m, men m pa t janm te konn manke anyen cheri. Paske otomatikman m di w, a yon vye malere, li p ap peye kay la, se mwen k ap redi a timoun yo. M gentan montre w m se yon fanm ki pa vo lajan, m pa konn kòb. Sa bon kòman m te fè nan yon relasyon konsa, sa m t ap fè la? Nou pa think. Gon seri de bagay nou pa di de nou. Otomatikman nou di yo de nou, nou desann valè nou. Paske nou plis gen tandans lè nou rankontre moun pou n enspire, pou moun nan, pou n enspire moun nan lapitye, pou n fè moun nan feel sorry. M pa bezwen moun feel sorry mwen. M bezwen w gade m gran. M bezwen w gade m wo pou w admire m. Ke li gen la, ou pa bezwen konnen whatever sa k te pase. M pito bwose yon bagay pou ou, m pito kreye yon istwa ba ou. M pa bezwen moun gen pitye pou mwen. M bezwen gen admirasyon pou mwen, respè pou mwen. M bezwen si pou renmen m, m bezwen parèt, kèlkeswa relasyon w ap parèt ladan l, parèt tankou yon fèy blanch pou ekri yon nouvèl istwa. M pa pral ekri ankenn istwa sou yon istwa m te pase, m te pase yon mati, m pral ekri yon, kòmsi moun sa pral renmen w apati de sa w rakonte l. Li pral trete w apati de sa w rakonte l. Li konn kijan pou l viv avè w apati de sa, non. M vin devan w kòm yon paj blanch. Kòmanse yon nouvèl istwa avè m. Se yon nouvo istwa n ap kòmanse. Nou pa bezwen kòmanse l sou ansyen sa k te pase. Non. M vin yon paj blanch, n ap kòmanse yon nouvèl istwa. Sa k te pase m pa enpòtan. Ou ka poze kesyon, m ap reponn ou. Men gen bagay detay m p ap antre ladan l avèk ou. Ou pa bezwen konnen. Non. Ou pa bezwen konnen.